yon sosyete ipokrit konsa. Si n ap fè peyi, fò nou fè peyi nan tout sans. Gen de emisyon n ap fè, nou panse se sosyete a n ap fè byen avè l, men se mal n ap fè sosyete a. Paske, jan m sot di w lan, ou wè jan Sexy sot mouri. Y annik met yon dosye sou Sexy, epi apre 2, 3 semèn, Sexy mouri sou dosye a. E tout moun konnen vre, Sexy pa t pote zam nan vilaj. Ou konprann sa m di? Sexy pa t kenbe zam nan vilaj. Wi, Sexy t al anba, menm jan ak tout atis ki t al anba. Men èske lè w ta, Izolan, lè w t al anba, ou te wè misye kòm youn nan moun ki te vini tou, kòm atis ki te vini, oubyen ou te vin jwenn misye, aparans, jan w te wè misye? Ou ka mande Tony Mix. Lè nou rive anba, premye sa m mande moun yo, èske Sexy pran zam anba? Misye di m non, Sexy pa pran zam anba. Paske nou menm se pa vrèman bandi yo pale non, lò atis k ap vin jwe anba. E tout moun konnen Ed Laza rete anba. Nou menm nou pale avèk Ed Laza. Se Ed Laza ki fè kontak pou nou vin jwe anba. So lè n vini m mande Ed Laza, m pale a Ed Laza, m di Ed Laza, yo m tande yon nouvèl men, e vre, Sexy vin anba l pran zam. Ed Laza di non monchè, Sexy pa vini la, li pran zam. Li di Sexy fè yon sèl erè. Sexy vin jwe anba, e avèk yon pakèt lòt moun, se yo ta, yo pè ale, yo ret dòmi ale nan demen maten, yo leve ale, yo di yo pa pral soti deyò a, si gen afwontman lapolis, pou lapolis pa tire sou yo, yo tann li jou, y ale. E sèl sa Sexy fè. Ou konprann sa m ap di w? Men pa gen kesyon ke Sexy t al anba, li t antre nan gwoup gang, li te pran zam, li t ap opere. Sa se pawòl Ed Laza di mwen menm, jou m t al jwe anba. Ou konprann sa m vle di w? Men apre sa, Lè w gen de jan nouvèl sa yo k rive sou, se de bagay. Se de bagay yo di w fè. Oubyen w antre nan gang nan pou tout bon, epi oubyen yo fè sosyete a mete w deyò. Ou konprann sa m vle di w lan? Epi kisa? Sexy viktim de sa. Men jodi an, èske nou ka gen yon peyi ki prale kote l prale a la? Fòk gen yon moun ki ka mete fren nan bagay sa. Si Leta pa vle mete fren nan sa k ap fèt la la. So lajistis ann Ayiti pa ka mete fren nan jan rezo sosyo ap denigre moun, ap vann moun mal. Kisa nou dwe fè nou menm? Fòk gon moun ki gon mouvman pou fè pou di non nou pa kapab ankò, nou menm ki kondane pou nou viv la, pou nou fè ti tan nou sou peyi, nan peyi Dayiti, fòk gon bagay ki fèt. Ok. Gen anpil moun nan sosyete a ki toujou ensinye nèg k ap fè rap e se nèg ki gen akwentans avè nèg ki gen gang e yo wè nou al jwe e piblik lan wè nou e nou menm tou nou di men ki rezon ki fè n al jwe e pou nèg yo, bon pli presizeman nan vilaj kote Izo, m pap di Izolan non, Izo sòti. Donk èske pèsonèlman ou menm Izolan èske w gen m ta ka di yon akwentans oubyen yon kominikasyon dirèk avèk misye ke nou konn pale souvan oubyen ke nou youn ka rele lòt e si gon bagay nou di mesye nou pa dakò fè sa pito, poukisa nou pa ka fè sa? Si wi, m pa konnen. Non, mwen menm avèk Izo nou pa konn pale. Nou pa konn pale ditou. Nou pa konn pale. E mwen menm fè kontak pou m te pale a Izo, se sèl lè yo te kidnape yon moun pou mwen, yo te di yo antre nan vilaj la ansanm avèk moun nan. Ok, m te fè tout kontak pou m te pale a misye e m pap ba w manti misye te refize pale ansanm avè m. E jou sa m te twouve ke e moman sa m wè misye fè anpil stil sou mwen. Ou konprann sa m vle di w, misye pa t vle pale avè m. E misye k ap mennen. E misye yo di k ap mennen papa. Wi, misye k ap mennen. Lè m mande poukisa misye pa vle pale avè m, epi gon moun ki reponn mwen, li di misye di e si m pale avè l, si l pale avè m, m ap konvenk li, li p ap pale avè m. Ou konprann? Misye bay rezon pou sa l pa vle pale avè m lè sa a. Li di depi Izolan pale avè l, Izolan ap konvenk li. Ou konprann sa m vle di w? So, pito m pale a manadjè l. Ou konprann sa m vle di w? So, lè sa a, m fè kontak a manadjè Izo, m pale, m diskite, mwen bay sa m gen pou m bay la. Izolo, ou di manadjè, manadjè kòmsi mizik oubyen nèg yo gen manadjè tou? Manadjè ou di, wi maestro.